travay sou kanal la depi o debi. Men pou le moman, se nan pati chapant lan m ye. Sa vle di depi nan debouche kanal la m te toujou la. Men m ap travay nan lin chapant lan. Bon, nou pa twò byen trete, ni nou pa twò maltrete tou. Sa vle di balanse. Balansman, sètadi, nou antanke fanm, dèfwa nou jwenn bon akolad bò kote mesye yo, men dèfwa tou, yo pa twò byen gade nou pase sa. Men se pa paske yo gon hèn fas a fas avèk nou non, dèfwa lè nou vire ka gen ti pale, di, byen ke yo renmen lè fanm nan travay la, men tankou yo vin wè gen twòp fi nan travay la, yo pa twò santi yo alèz avèk bagay konsa. Alò nou vle fè vwa nou pase antanke fanm, pou yo konnen nou se fanm tankou tout fanm, nou se moun tankou tout moun, nou ka travay, nou vle travay e nou konn travay. Se rezon sa a ki fè nou oblije pale pou yo kapab ankadre nou antanke fanm. Nou kite lakay nou, nou gen biznis, nou gen timoun, men nou ba yo vag. Se pa paske se mandyan nou ye, nou pa vin mande sou kanal la. Men nou jis vin travay pou peyi nou paske nou tout se Ayisyen. Nou vle wè travay la avanse paske s on bèl bagay. Li montre nou ke nou sou wout dekolaj. Li montre nou nou sou wout devlòpman. Kanal sa fè anpil Ayisyen vin met tèt ansanm. Nou wè sa s on bon travay, nou pa ka rete endiferan. Nou oblije pase pou nou vin travay sou kanal la. Donk nou estime yo te ka pi byen trete nou, men dèfwa yo ba nou ti neglijans, se sa? Wi. Men ki gwoup moun ki ba nou neglijans konsa, pa egzanp? Bon, neglijans lan, li soti patou, men sa vle di, byen ke gen komite, men yo pa gen yon je fikse sou fanm yo an dirèk. Men se pa paske yo twò fokis sou nou mal non, men yo pa gen yon je fikse sou nou vre. Lòt moun k ap pase plis gen je fikse sou nou. Byen ke nou pa vin dèyè anyen nan men yo, men menm akolad la, menm salitasyon an, nou ta dwe jwenn li fyab nan men yo. Nou pa two jwenn sa. Sa vle di nou swete jwenn yon pi bon atansyon bò kote komite a kòm fanm ki nan kanal la, se sa? Egzakteman. Nou bezwen ankourajman. Menm pase yo pase yo di nou kouraj, n ap santi nou fyè paske yo avè n. Konbyen fanm ki nan travay la selon nou menm? M wè nou 6 la, èske gen lòt fanm? Konbyen fanm nou ye? Bon, fanm yo anpil, men nan liy nou pi pre la, nou 12 konsa. Nou 12 fanm anviwon. Ok. Donk nou tou lè 12 la, se nan ferayè ke nou ye? Non, nou epapiye. Gen sa k nan chapant, gen sa ki nan ferayè, gen sa ki nan beton, menm nan beton nou ye. Sa vle di nou nan tout sòs. Byen ke ou ka wè nou la, si pa gen travay la, tan pou nou rete chita, byen ke li pa pati pa nou an, men nou oblije al travay kanmenm, paske nou pa renmen si nou vin la epi pou yon moun wè nou chita, y ap di ke se plezi nou vin pran ou dimwens nou vin chita la pou yon lòt rezon. Non, travay nou vin travay, jan w wè n ap di w la, e nou renmen kanal la, tankou se yon renmen l ye pou nou, nou pa ka pase yon jou pou nou pa vin la. Ok, nou menm antanke fanm, kijan nou wè nou jodi a, k ap leve bokit beton, k ap pase fè, etc. Pa kont, gen yon pakèt lòt fanm ki plis wè travay sa yo pou gason, e nou menm nou chwazi fè yo. Kijan nou wè sa? Sa se yon fyète pou nou, paske se travay, peyi nou an, si gen travay, pa gen fanm ki p ap travay vre, ka gen kèk grenn ki pa chwazi travay wi, men nou vle travay. Bon, depi gen travay, w ap wè pifò fanm nan peyi a ap travay. Se travay ki pa gen, ti sa yo gen an, moun ki vle travay yo vre, yo manke ankadreman, yo pa jwenn moun, epi yo vin pran sa banal. Men yn fwa, anpil fanm leve kanpe, epi travay la ap mache, epi lè sa a tout bon vre, w ap wè gen fanm nan peyi a. Pafwa nou konn ap travay, pafwa nou konn ap travay, ou konnen lè, sitou lè n ap krepi anndan kanal la, kounye a nou toujou sal anpil, beton an sal nou, lè ke nou sòti deyò a, gen medam ki konn ap pase sou moto yo, byen bèl, mwen menm konn wè l, yo gade mwen menm egzakteman a rega. Te gen youn ki di, oh dam sa l pa konn sa l bezwen, kòman w fè vin la? M di non cheri, ou pi pa konn sa w bezwen ke mwen menm. Dayè si nou gen dlo, dlo se lavi. Depi nou gen dlo nou pa gen sa ke nou pa ka fè nan peyi nou an. M di egzanp, Sendomeng, li pran 12, mwen pa ka di 11 paske l gen youn l ap konstwi kounye an, li gen 12, nou menm on sèl ke nou pran, li tèlman bay pwoblèm, moun pa konn ankò lemond antye. Bagay sa a sekwe l. Kounye a nou menm, nou chwazi sa k fè nou menm fanm vanyan, nou gen fòs ak kouraj, kèlkeswa sikonstans, kèlkeswa jan sa te ka ye a, nou fèk kare ap travay. Menm lè pafwa, mesye yo on ti jan mal gade nou, men nou pa nwi de sa, se travay nou vin travay, se kanal la nou bezwen ki pou fini, pou l inogire, epi kounye a la pou yo fè lòt kanal. E sesi, toutotan gen kanal, mwen menm Roseline, mwen la. Dayè, mwen pa pè travay. Nou gen mari, nou gen pitit, alò, pami nou. Donk, kijan nou jere fwaye nou, piske nou konnen chak jou nou la? Bon, se pou m di w sa, se paske mesye yo enpe konprann nou, nou pa yon moun ki trè maledve pase sa, nou mete l chita, nou rakonte l, nou di bon, fòk ke nou gen dlo an, paske gad kòman Sendomeng ap imilye nou, fòk nou gen dlo an. Nou pale avè l trè saj, epi li eseye konprann nou kanmenm, timoun yo tou, nou leve enpe bonè, nou gentan prepare timoun yo, nou voye yo lekòl, epi nou vin travay la. Kounye a mesye yo menm al chèche timoun yo, pafwa gen nan moun yo tou, se abòdman moto yo pran pou timoun nan, epi se sa k koz yo eseye konprann nou kanmenm. Donk sa vle di nou anndan fanmi sa ini nou pou kanal la. Wi, nou ini nou anpil, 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 sitou mari pa m. Mari pa m, li fyè de mwen menm. Mariw pa travay nan kanal la? Non, sitou lè m ap travay, l ap gade m, lè l ap fè djòlè, kòman madanm li travay, e sitou lè m ap travay lakay pa m nan tou, m konn ap travay, s on fyète l ye pou li, sa vle di l kwè de madanm li Roseline.